m ap salye w kamarad. Alò non mwen se Louis Mar Jean Baptiste. Mwen se kòdonatè asanble e komin Kayimit lan. E nou egzakteman nan lokalite Anse du Nord. Anse du Nord se yon lokalite nan komin Kayimit lan. E jodi a nou te vin patisipe nan e seremoni inogiral lekòl e kominotè d'Anse du Nord ke nou konnen sou non Lekòl Presbiteral Sen Mari Madlèn. E donk se nan okazyon sa a e jodi a nou te vin la, donk ou nan zile Kayimit. Anse du Nord se youn nan e zòn fa e Kayimit genyen e pami tout lòt zòn yo. E donk Kayimit li genyen anviwon 22 mil moun k ap viv ladan l. E se nan yon zile e ke li ye. E se yon komin ki, e nou kapab di prèske gade dans l'oubli de la République de Port-au-Prince. E poukisa? Se paske sèvis de baz yo, e non sèlman yo pa disponib pou popilasyon an, men konsa tou, e pa rapò avèk sitiyasyon peyi a fè, e Kayimit ap konnen de moman trè difisil. Etan done nou nan yon e aktivite trè espesyal ki se e inogirasyon yon batiman flanban nèf ki pou loje lekòl kominotè Anse du Nord a. Donk nou konnen lekòl anndan yon kominote se yon bagay ki gen yon kapital enpòtans. Donk n ap remèsye tout e moun ki te fè deplasman, ki te vin e asiste avèk e seremoni sa a, e patikilyèman e medya yo e ki te vin bay soutyen yo. Nou te gen Monsenyè e Joseph Gontran Descosses ki te la tou. Men etanke kòdonatè kazèk zòn nan, di nou non, ki kòman moun yo viv nan zòn nan? Konbyen, èske gen lekòl, ase de lekòl apre lekòl sa ki gen nan zòn nan pou desèvi popilasyon an? Kòman kesyon dlo a ye tou? Alò, e pou m, m ap rektifye pou ou, se pa kòdonatè kazèk, men m se kòdonatè azèk. Azèk, ok. E kòman sitiyasyon lekòl la ye nan zòn nan? Kayimit genyen e 4 lekòl nasyonal, li genyen yon lise ki se lise nasyonal dè zil Kayimit, li genyen e 2 lekòl, e alò, 3 lekòl presbiteral, epi li genyen anviwon 6 lekòl ke nou kapab rele lekòl de kolèj, lekòl prive. E se pa sifizan, e pou la senp e bòn rezon, Kayimit li gen anpil timoun k ap viv ladan l, e gen de lekòl sa yo ki yon ti pe elwanye youn pa rapò avèk lòt. Donk, non sèlman gen de lekòl espas dakèy la li pa vrèman e a nivo, e konsa tou leta yon ti jan neglije zòn sa e petèt defwa yo konn konsidere se paske se yon zòn aksè difisil. Men kote nou ye la menm, ki pi gwo nesesite zòn sila a? Pi gwo nesesite zòn nan li genyen pou le moman se pwoblèm dlo. Pou moman n ap pale la se pwoblèm dlo a e avèk moun yo ki dekapitalize avèk sechrès ki gen la paske aktyèlman la Kayimit li konnen anviwon 8 mwa solèy, lapli pa janm tonbe e sa vin fè tout bèf moun yo te genyen, kabrit, bourik, kochon, tout mouri, donk moun yo vin nan yon dekapitalizasyon ekstrèm e pou ke lavi ta rekòmanse nòmal anndan komin Kayimit lan, faudrait-il bien ke leta li ta non sèlman enjekte de pwojè ebyen ki pral bay asistans avèk moun yo pou yo ta ka non sèlman rekapitalize yo, men konsa tou ba ede yo jwenn mwayen pou yo kapab bay repons avèk pwoblèm ke y ap konfwonte jodi a. Men pa rapò a tout pwoblèm sa yo w ap di nou an, di nou non, ki sa, ki mesaj ou kapab voye bay otorite leta santral yo o nivo Pòtoprens? Bon, ki mesaj nou kapab voye ba yo? Se ta mande yo pou yo voye zye sou popilasyon Kayimit lan ki lage a li menm sèl, paske nouzot otorite lokal, mwayen nou yo limite e nou pa ka reponn avèk ansanm de egzijans popilasyon an fè nou, paske ou konnen l menm jan avèk mwen, e resous peyi a li santre vè la République de Port-au-Prince, alòske yo rekonèt nou kòm otorite, popilasyon chwazi nou kòm otorite, donk mwayen fè ke nou pa kapab, mwayen ki pa genyen ki disponib, fè nou pa kapab reponn avèk egzijans popilasyon an, sa vin fè nou menm tou nou vin parèt vilnerab pa rapò avèk sa ke nou menm nou ta dwe fè. Mèsi kòdonatè, nou te gentan gen yon ansanm avèk nou sou paj Distribiye Enfo la Grandans lan. Se mwen ki remèsye w, donk m panse se te yon okazyon pou nou, pou nou non sèlman remèsye medya an liy sa, e n ap mande nou pou nou kontinye fè travay la, paske Kayimit bezwen asistans nou, Kayimit bezwen pou ke nou ede nou pataje pwoblèm yo, pataje enfòmasyon yo, pou ke yo rive pli lwen posib, pou ke gen yon rega espesyal ki fèt pou la komin de Kayimit. Mèsi. Dakò, mèsi.